Ayisyen fatra k bay TikTok chòv la, leve l pa kite yon goud lakay la pou mwen. Wi, mennen l bay malandren an makomè, mennen l bay fatra. Konsa talè bèl jenè talè. Pye m pa santi, pye m pa santi non min. Talè sa w fout vin fè la pitit mwen min. Talè m pa konprann depi maten w leve, ou pa kite anyen nan kay la pou mwen, se fatra n ap manje. Kòman, kòman? E pou w ye? E pitit yo di an pa fout menm sanble avè m. Vire l pou mwen, ou sanble avè m menm. Kounye l fè l pa sanble avè w la, se kounye w wè l pa sanble avè w? M fout fè 3 zan m ap okipe yon ti malpwòpte m poko janm wè enterè m. Fò w fout al travay ou ban m manje tou bòde m. Talè sa di M depale w, m depale w. Ou menm Ay di, talè, bèjè la di sa pa ka pran lari tou menm. Ki jan pou l pran lari a? Gade tenten. Pou l al vòlè. Gade, gade, ti tenten an fout trè byen abiye epi l beli grangou. Mwen ta renmen pou ti son al siye machin. Li e pa lajan l ap fè. Ou menm m ap gwòs ou menm. M ap gwòs ou. Bèjenèt e makomè w menm. Leve pou ede m nan zen an non menm. Sa m pral ede w la menm. Antouka jodi si m ba w manje m pa ka ba l manje tou. Kijan w pa ka ba l manje a? M pa konn pa pitit ou li ye kijan? An ou fout jwenn manje pou l jwenn manje tou. Se pa pou e pitit ou ye gen tout dwa ou ba l manje wi. Ou pa ka fout chache yon kon ou bay. Talè, kounya la ou fout jwenn enterè m ba w manje, w ap mande manje pou li tou kounya. Ki fè m pa mande manje pou li a, se tout dwa pou ba l manje. Lè fini tou, yon nèg byen kanpe tankou m wè sa ka pitit mwen jodi. Kijan l fè pa pitit ou a? W ap konnen se pa E sou 3 zan sa je m kale. Sou 3 zan sa je w resi kale? Yeah, brother. Depi nan bebe ou t ap achte gwo gratèl ou t ap okipe Ou menm m ap fout gwòs ou tande chòdi menm. E vre li fout kanpe men nan pòch depi l gran. Pa manyen m vakabon banm nou tout se menm. An ou menm ou fout di kozo e bèl chenèt m nan pwoblèm mwen menm. Anplis ou fout fè sa m pa ka fout fè youn tankou sa tou menm. Antouka bèl chenèt ou pa gen ti pwodwi sa nan je m. An m antre lakay ou menm si m jwenn yon bagay m a pote l menm. De chwa, swa w ban m manje pou m ba l oubyen m kite l kote w la. Nan de sa m pa konn sa w chwazi. Chòdi, fout al chèche manje w bay piti a menm oubyen m al chèche yon bagay m ba li menm. Chòdi si w pa bezwen. Enben e pa lajan w ta pral fè chòdi. Si w pa bezwen l al avè l chòdi. Si w deside kite l kote w la oubyen w ap ba l manje pou l manje. Slogan sa pa rive nan zòrèy ou kore jèn jere jèn al jere moun ya bon bagay menm. Jèn kore jèn chòdi menm. Epi ou menm makomè w la byen sou moun li menm menm. Ou fout akonpanye l si m te fout sou sanm la m bat nou tou le 3 menm. Men poukisa w te banm batize li paske w konnen m te ka fè. Paske m fout panse w te gen lajan jòdi. M panse m te gen lajan e pou sa moun bay marenn pitit kounya. E pa fout pou lajan m fout e pa pou enterè m te ba w marenn li. Ebyen m pa gen anyen cheri w ap degaje pou w okipe pitit. Talè ou pa bezwen l ou pa bezwen l. Jiska prezan m pa vin kote w la pou tout demagoji blablabla sa yo. Mwen di w konsa ke w ba timoun nan manje pou l manje. Pou m ba l manje? Fout al lakay ou tande chòdi min. Fout al avè l. Epi ou menm m ap fout yon sèl zoklo lè m rive pou m konn sa manman w te vin fè la avè w. E vre ay bèl jenèt min. Kaka a fout vin la manman l yon zoklo pou m te ba li min. Ou gen pou wè malpwòpte a di manman l li grangou wi min. Li pa sanble avè w tou non min. Li sanble avè m bèl jenèt. Ou bè jan nou lèd ansanm min. Ou pi lèd wi min, menm wè l. Antouka bòdè min, ann ale tande bòdè min. Kaka a fout. Fò m al travay m bay malpwòpte yon ti bagay pou l manje min. M pap chaje plis ke 5 machin jodi a non min. Antouka fò m bay ti tenten an bon manje bòdè min. M pap chaje plis ke 5. Mwen menm, mwen. 5 machin sèlman pou m ta chaje bòdè min. Yeah, mwen menm fòk pou m achte tè m ap sèvi moun. W achte tè bèl jenèt nan 10 an w ap achte tè sa, jan w kras menm. Mwen di w epa w ap bay, epa w ap bay fanm lajan menm. Ok, ou trip sou mwen, w ap konsa tou bòdè.